Èske w ta renmen konnen kijan pou fè yon vye telefòn ou pap sèvi ankò pou fè l tounen yon kamera de siveyans, pou fè l tounen yon kamera espyon nan kay la? Èske w vle konnen? Anben, si w vle konnen, m pral montre w kijan pou fè l. Bay yon like si w renmen l, abòne si w renmen l, pataje si w renmen l. M pral montre w kijan pou fè yon vye telefòn ou pa bezwen pou fè l tounen yon espyon nan kay la, menm kou w pa la. Pou m ka montre w sa, ban m bouche idantite m pou lapolis pa arete m. Antre sou Play Store, w ap download aplikasyon sa, epi w ouvri l. Ou wè lè w fin ouvri l, ou gen 2 opsyon. Ou ka fè sa a pou kamera parèt, w ap wè tout sa k parèt. Imedyatman w fè l, y ap voye mesaj sa ba ou, ki se yon lyen. Men, m pi renmen dezyèm opsyon an, ki te sa a, ok? Imedyatman l voye l ba ou, wè ti lyen k parèt anba la, nou pral ekri l nan laptop nou an. Gade byen avè m wi. Mwen ekri lyen an nan barre de recherche laptop travay mwen an, oubyen sou nenpòt lòt telefòn ke m anvi wè sa k ap pase lakay mwen, epi m fè enter. Gade. M ap wè tout sa kamera telefòn mwen an ap filme. Gade byen wi. E sesi, ekran te mèt fèmen. Ou wè li? Tout sa kamera ap filme, ou wè l. Èske w konprann? Ou mete l lakay ou, epi w di, swiv mwen! Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l.